Piga se ti kòb la ou wè m gen nan valiz mwen an, ou panse se pou mwen li ye non. Se kòb sòl li ye, makomè m nan ki ban m touche l pou li. Ki fè w vin di, veux-tu m'épouser? Tanpri wi. Ouh, jodi a se dènye jou bwòdè pou m antre dan listwa bwòdè antanke yon nonm. M pral fè enpak sou li. Sipriz! Kiyès sa? Pa retire men m non cheri, kite l la. Pa retire men m non m di w. Ou la? Veux-tu m'épouser? Oh! Sektò, ou serye a sa w ap fè a la? E maryaj ou mande m la? Poukisa si m serye a? Cheri, m serye tankou masisi k ap pase nan geto bebe. Se yon bagay ki senp kon bonjou. M se sèl tòg aktyèlman la ki chwazi ranmase pye m doudou. Pou m stabilize vi m, menm si w konnen m t ap fè tèk bò wonn nan lari ap fè makak jwe mayèl, m vle pwòp kontè pa m. Se poutèt sa m vle w pou madanm mwen. Veux-tu m'épouser? Sa vle di, pou dat mwen menm avè w nou ansanm, se kounye a w chwazi ban m bag, pa vre? Cheri, pa gen afè dat, laj, moman, lye, kilè pou moun fè bagay serye nan vi l. Dayè ou se sèl fanm aktyèlman la ki nan vi m, Bondye mete nan lespri m pou fè w madanm mwen. M vle w pou madanm mwen. E dayè ou kapab yon bon fanm pou mwen. Dayè, youn nan bagay m toujou ap swiv, absans ou toujou plis toumante m ke prezans ou cheri. Ou se sèl fanm ki fè kè m bat 10 000 fwa la segonn. E m vize w pou madanm mwen. Veux-tu m'épouser? Sektò, m pa santi w serye non a sa w ap fè a la. M pa gen pwoblèm pou m epouze w la non. Men cheri, si w di m pa serye, ou pa kwè si bag sa se yon bon bag li ye? Men piga sa m panse a se sa non. Cheri, sa w panse a, si o non de lamou se sa, e m kanpe dèyè l, dan bang, m vle w pou madanm mwen. Ok Sektò. Piga se ti kòb la ou wè m gen nan valiz mwen an, ou panse se pou mwen li ye non. Se kòb sòl li ye, makomè m nan ki ban m touche l pou li. E li menm ki pran premye men, mwen menm nan sòl la e 5 moun ki ladan l. Sa vle di e mwen k senkyèm men. Pa wè ti kòb la pou panse ke se li menm ki fè w vin di, veux-tu m'épouser? Tanpri wi. Ta di moun yon sòl ki gen ki pou 10 000 dola ameriken gen 5 moun ou ki sa vle di premye men k leve a pa ou k pran l? Non. Kite pou yo pran kantik. M chwazi mete w an premye nan vi m, ou menm nan sòl ki gen tout kòb sa, ou pran senkyèm men. Sa w vle di la Sektò? Ou mal pozisyone nan lavi cheri, se youn nan defo pandan w ap bay kalite w la, m wè se yon gwo pwoblèm ki ta pral ye pou maryaj mwen an wi. M te santi sa, e kòb la w te wè nan valiz la? Cheri kòb la pa enpòtan, men maryaj la pi enpòtan, men sa fò m tou mwen l la nan vi m, si se yon defo fò m tou wè l. Kòman w fè pran senkyèm men nan yon sòl ki gen tout kòb sa? E pa maryaj ou mande m? Oh! M mande w maryaj, men fò m marye avè w. Bon, pandan m ap di kalite w la la menm, ou yon defo ki ensipòtab la menm. Kidonk e pa pou kòb la ou mande m maryaj la? Enben Sektò, men dwèt mwen, foure bag la ladan l. Ki, foure dwèt mwen ladan l? Wi, foure dwèt mwen, foure bag la nan dwèt mwen, Sektò. Cheri, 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 bag la m gentan achte l. Nou ka repanse bagay yo, nou mete l yon kote. Dayè, ou gon sòl w ap jere aktyèlman la cheri, ou gentan nan twoub ladan l. Mwen menm tou bò kote pa m mwen gon defo ki pral estabilize maryaj mwen an, nou oblije repanse bagay yo. Senkyèm men w pran? Wi. Enben ok cheri, n ap repanse bagay yo. Kote w pral ak bag la la? E pa mwen ki di w bay? Non.